Medam, mesye, bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè n ap tande odyo sila. Pa bliye ou sou chanèl pa w la, Atis Info. Jodi a, nou pral pale de Fednaelle avèk Lion, ke relasyon yo fon ti kanpe epi genyen yon moun ki rele Fredly Jean Baptiste ki foure bouch nan koze an. Mwen pa konnen kisa misye ye, èske se avoka Fednaelle? Nou pa konnen. Medam, mesye, jiskavan m ap mande nou abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri fè zanmi w yo abòne. Lè w fin abòne, peze ti klòch lan pou yo kapab jwenn notifikasyon an chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl sila. Medam, mesye, jodi an nou pral pale de Lion ak Fednaelle. Mezanmi, anpil pale anpil ap fèt sou kesyon Lion avèk Fednaelle, swa ki fache oubyen ki separe. Nou konnen, dan a lang konn mòde, ebyen, ta sanble moun yo twouve yo nan sitiyasyon kote yo prèske separe oubyen m te ka di yo separe. Bagay la vrèman konplike, medam, mesye, nou wè Fredly Jean Baptiste moute sou rezo sosyo yo kote l ap avili Lion, li fè konnen Lion ale avèk menm tas e menm tablo e li te gen anndan kay la, li ale avè l. Mwen menm, fòk mwen di nou, opinyon pa mwen, mwen pa dakò ansanm avèk jan Fredly Jean Baptiste fè bagay lan. Paske nou konnen Fednaelle se, Lion se madanm Fednaelle. E gen seri de bagay Fednaelle se li ki lakoz yo rive. Nou konnen nan kesyon relasyon Fednaelle avèk Strong nan kòman sa te ye, pou anpil moun, Strong se te yon bèt nwa, Strong se te pi move moun ki egziste, nou wè kòman fanatik yo te konn ap joure Strong, figi sesi, figi sela, yo tèlman joure Strong, yo joure l, yo joure madanm ni, Jenny Queen, fòk mwen di w, Strong te parèt kòm yon bèt nwa. Ebyen, jodi a, kòmsi se la lwa de karma ki rive sou Lion la, ebyen, medam, mesye, nou wè kòman Fredly Jean Baptiste ap avili Lion, Fednaelle menm, li kanpe, li pa di anyen. Men Fedna, fò konnen, Lion se te mari Lion, nou fiyanse. Nou ka gon ti pwoblèm sèt, men sa pa di nou p ap retounen. Men ou pa ta kite Fredly ap lave Lion konsa. Pa bliye Lion s on jèn gason, s on jèn jan, s on jèn jan, s on jèn gason ki te ansanm avè w, ke nou fiyanse, nou konnen anpil bon moman, e konsa tou nou konnen anpil move moman. Lavi se konsa. Men, menm si jodi a nou ta separe, lavi ta mete nou dozado, men m pa kwè Lion merite sa l ap pran anba bouch Fredly Jean Baptiste lan. Mezanmi, un peu de respect pou Lion, menm jan tou m sispèk Lion gen respè pou ou tou, li pa pran rezo sosyo, li pa pran yon medya pou medya ap denigre w, ebyen, ou menm ou dakò pou Fredly Jean Baptiste rantre nan yon dinamik konsa, pou Fredly Jean Baptiste ap di nèg la sesi, nèg la sela, nèg la dis, nèg la dat. Ebyen, medam, mesye, m ap fè nou viv kijan Fredly Jean Baptiste t ap avili Lion sou rezo yo. Lion genyen prèske 15 jou depi ke li kite lakay li, sans laisser un mot, sans laisser un mémo, sans laisser un texte, sans un appel, il a pris la fuite dans la forêt. Se tankou yon lyon bò katedral. Mwen m konn wè lyon sa annik gwonde nan forè a. Brrr! Epi l souke tèt li avèk tout plim yo. Wouuh! M pa konn jan yon lyon konn fè a. Men lyon sa sanble se yon lyon bò katedral. M pa di ale kite kay, sove. Gen sove, gen ale kite kay. Sa se sove. Sa se sove. Gen ale kite kay, gen sove. Ale kite kay nou chita. Bon, nou konnen ke m pa anvi kontinye relasyon ankò. E men sa m vle, m vle pran yon lòt wout. E preparasyon ke yo gentan fè pou Lion. Mwen gen moun ki an Frans, ya madam Bernie ki resamman, a distans wi. M pat la non, m pat Ayiti non lè nou wè m te fè dine pou Lion a Fednaelle la, m pat la non. Se a distans wi, j'ai tout fait de concert avec madame Bernie, elle vit en France, à Paris spécialement. Se li wi ki fè kontak avèk mwen epi de etant Ayiti, m ap kowòdone ansanm avèk madam Bernie epi vwala kòman nou planifye yon dine pou Fednaelle avèk Lion. Timoun, si mesye dam sa yo konn fòs ke yo genyen. Blondine ap jwe ak tout D-Perfect, ak tout Darline Desca. Lion parèt avèk Fednaelle anndan, yo kraze anndan, yo vòlè Superstar nan men Blondine wi. Lion avèk Fednaelle, yo gon fòs anraje. Yo gon fòs anraje, lè m di nou fòs anraje a, se pa bagay piti menm non. Se pa bagay piti menm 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 non m ap pale nou la. Lion avèk Fednaelle sa n tande a la. M gen moun tout kote k ap rele m, moun an Frans, moun Kanada, k ap rele m, k ap di m a yo Fredly, kisa w vle m fè? Gen moun ki gentan ap planifye petisyon la pou mesye dam yo vwayaje rantre Ozetazini wi. Madam Bernie gentan ekri anbasad, gentan fè kontak avèk medya, avèk moun pou voye envitasyon bay Fednaelle avèk Lion pou al an Frans wi. Gen bagay k ap regle pou Fednaelle avèk Lion ke yo pa menm konnen wi, fanatik wi. Lè w tande yo di w Fedlion an, Fedlion pa yon jwèt non. Fedlion pa yon jwèt non. Gen bagay k ap prepare pou timoun sa yo la ke menm yo menm yo pa konnen non. Gen de seri de moun ki tèlman renmen moun sa yo, ki pare de seri de bagay pou Fednaelle avèk Lion. Se pa yon mince affaire. Kounya ou sove talè. Timoun banm fon ti screenshot, sa enpòtan. Yow, se gwo bagay li ye wi. Kounya pou wè ke se sèvant ou kite komisyon wi mesye di mesye lion wi li ale li kite forè a. Lion ap kouri kite yon forè poutèt marengwen ki gen nan yon forè. Fedna fans thank you. Mezanmi Dedley brother Dedley 07. Respè menn. Menm yon tablo w t achte bay fi a w pran l. Poutèt kisa paske fi a te di w mete l deyò, mete w deyò paske madanm ou di w mete w deyò epi w leve ou sòti e premye fwa y ap di gason mete deyò nan kay kòm di nou gason pa gen kay. Nou sa pa konn nou sa pa eksperyans eksperyans bagay viv a fi nan kay e gwo koze wi si w poko prè pa fouye kò w la. Madanm ou ka di w fou deyò toutan. Ou dakò avè m Monas? Madanm ou ka di w mete w deyò toutan. Marseille, Angleda, merci chérie. Madanm ou ka di w fou deyò. Pa. Ebyen jan nou tande l la se konsa Fredly li menm li t ap avili Strong e t ap avili Lion mezanmi li pa bon. Mwen gen presyon se menm jan an nan epòk Fednaelle Lion an si Fednaelle te gon medya tankou Fredly Jean Baptiste li t ap fè menm bagay la. E Fednaelle fè plizyè erè. Lion se mari w, m pa pral di li te mari w, Lion se mari w. Kèlkeswa sa nou genyen, pwoblèm nou genyen, li ta dwe rete antre nou. Menm si Lion ta fè ti pòs, ti bagay, li ta dwe antre nou. Paske Fredly Jean Baptiste pa gen dwa pou l fè sa. Menm si Fredly Jean Baptiste ta va moute sou rezo sosyo yo pou l ta va fè yon bagay konsa, ebyen se pou te di Fredly a pa fè l konsa non, paske ou konnen se mari m li ye oubyen mari m li te ye, li gen seri de bagay m pa ka fè, paske sosyete a te gentan konnen nou gen anpil fanatik, nou gen anpil moun k ap tande nou, nou gen sesi, nou gen sela, ou pa fè l. Ou kite Fredly ap lapide l sou rezo sosyo yo. Li pa bon. Èske Fred, èske Lion se yon bèt nwa? Èske Lion se yon move moun? M ka di non. Petèt ou gen dwa fè bagay ki pa fè l plezi. Èske èske ou son inosan? Non, ou pa inosan. Èske ou son moun ki pa pafè? Èske son moun ki pafè? Èske son moun ki pa janm fè erè? Non. Ebyen, antouka, jan bagay la ye la, mezanmi, e Lion pa merite sa l ap pran jodi an. Nou sonje kòman sa te ye nan epòk Strong nan. Ebyen, e Lion pa merite sa. Medam, mesye, m ap mande nou, tanpri abòne avèk chanèl la. N ap di w mèsi. Se tout ti analiz sa nou te gen pou ou.